Kòman nou ye? Byenveni nan yon lòt epizòd pòdkas mwen an. Lòt jou m ap gade yon videyo kote ke yon ti dam, yon ti dam yon legliz aparamman k ap pran plezi avèk de lòt medam. Alò n ap pale plezi seksyèl. Donk, an kreyòl, medam yo t ap fè madivin. Tou lè twa. Men tou lè twa, askilparè, se moun legliz, oubyen swa de ladan yo se moun legliz, oubyen tou lè twa se moun legliz. Men m ta plis kwè ke se de ladan yo, oubyen youn ki se moun legliz, lòt yo se payen, jan ou di an. Epi, gen anpil kritik, y ap di, bon, mezanmi, sa k pase la, yon sè legliz, yo montre w foto manmzèl ki legliz, bib li, bagay sa yo. Bon, kounye la, m di, kèt, men gon pwoblèm. Nou gen dwa mal jije bagay lan. Dabò, kisa legliz ye? Mwen menm mwen wè legliz tankou se yon asosyasyon. Yon asosyasyon de moun ki pataje menm ideyoloji espirityèl. Nou toujou konnen ke asosyasyon yo, se de twa moun ki reyini, ki pataje menm enterè, epi ki di, bon, oke, m ap bay asosyasyon sa non sa, epi men kisa nou pral devlope nan asosyasyon an, men kisa nou pral pataje ansanm, men nan ki chan daktivite ke nou pral travay. Donk se menm jan pou legliz, enterè moun ki nan asosyasyon sa ke m rele legliz lan, se Bondye. A note ke selon eksperyans ou, ou wè Bondye sa on jan. Ann di ke nou renmen menm Bondye a, n ap sèvi menm Bondye a, men avèk de zye diferan. Pa egzanp, fason mwen wè Bondye, mwen wè se nan asosyasyon katolik sa pou m ale, sètadi nan legliz katolik sa pou m ale. Fason m wè Bondye, mwen di ke se advantis pou m al fè. Fason m wè Bondye, m di oke, m prale nan batis, pannkotis, eksetera. Donk sa vle di, se sa k fè gen tout sa ou rele denominasyon sa yo, se paske sèt n ap sèvi menm Bondye a, men nou wè l avèk de zye diferan. Mentnan, kèlkeswa asosyasyon an, se kòman l fèt? Se yon kalite de moun ki sòti diferan kote, ki gen diferan etid ke yo fè, ki oubyen diferan sitiyasyon ekonomik, finansye, sosyal nan sosyete a. Sa vle di, an bon kreyòl, yon legliz, li gen ladan l plizyè gwoup de moun. W ap wè gen chanyelan k al legliz, w ap wè nan menm legliz sa wi, w ap wè gen doktè k ale ladan l, gen etidyan, gen ekolye, gen agwonòm, gen moun ki pa al travay ditou, gen moun ki pa fè pyès etid ditou, w ap jwenn menm ti bebe ladan l. Ann di ke legliz lan li reyini le dimanch. Yo ta pri pastè sa chak jou yo reyini jisteman pou fè lakolèt la. Brèf, ann di ke yo reyini chak dimanch. Men, du lundi au samedi, moun sa yo, y ap regle afè yo. Sa ki doktè l al nan klinik li, sa ki avoka al nan kabinè l, sa ki etidyan inivèsitè, y ale nan kesyon etid yo, y al lekòl, eksetera. Chany lan tou li menm, li pran lari pou li al fè kòb. Epav la tou li menm, ki sa k pase? Enben, li gen afè pa l l ap regle, li gen seri l ap gade, li gen chita sou tèt mi, l ap kontwole lari an, ap fè epav, pale anpil, eksetera. Donk, sa se aktivite pa l tou l ap regle pandan tout semèn nan. Mentnan, lè dimanch lan rive, lè kilt la kòmanse, w ap wè tout moun sa yo, yo kite tout sa y ap fè de pwofesyonèl epi yo vini nan legliz la, yo reyini paske jou sa se jou enterè komen an ki se Bondye. Donk, se sa k fè mwen rele l yon asosyasyon, men se pa yon tèm pejoratif, kòmsi pou m rabese legliz. Se yon lòt fason ke m ba w definisyon pou w ka konprann li pi byen. E se yon pur reyalite. Jan mwen sot eksplike nou an, nou rann kont ke legliz, jisteman, gen plizyè gwoup de moun ladan l. Ann retounen sou ti videyo a. Nou pral fè w konprann bagay la pi byen, epi w ap eseye poze tèt ou kesyon ou menm. Lè w wè yon vòl fèt anndan yon legliz, èske se yon moun legliz ki vòlè oubyen èske se yon vòlè ki vin legliz? Si yon moun bouzen, èske se yon moun legliz ki bouzen oubyen èske se yon bouzen ki vin legliz? Si w rankontre yon masimadi anndan legliz, èske se yon moun legliz ki masimadi oubyen èske se yon masimadi ki vin legliz? Poze tèt ou kesyon sa. Bon, nou pa pral bwouye sèvo w, men m si ke w pral debat avèk pwòp tèt ou, avèk zanmi w tou, pou w kapab tire pwòp konklizyon pa w. Nou espere ke w te vrèman enjoy epizòd sa a, ki te pèmèt ke w te fè ti refleksyon sa ansanm avèk nou tou. N ale, men pa janm bliye konsèy la, toujou pran swen tèt ou, paske pa gen pyès moun k ap fè sa nan plas ou.